gon videyo, anpil moun tag mwen ladann ki se David Antoine, le comédien ki fè l, ki pale de kesyon kòb YouTube bay. E misye fè videyo a pou l pale de mwen ki fè yon bann jèn fin fou bezwen kreye kanal YouTube etc. Apwòch misye fè a m pale de li paske m santi li genyen verite. Verite kòman? Lè mwen menm si m fè 20 mil dola nan yon mwa m fè 10 mil dola ou ankò m fè 10 dola nan yon mwa sou YouTube, li nòmal pou m di w YouTube bay kòb. Men se pa nenpòt moun ki ka fè kòb YouTube ap bay la. Gen teknik yo. Teknik yo, David, se pa nan bay manti non. Men teknik yo se nan kreye kontni e konprann ke ou gon piblik k ap swiv ou, ou dwe respè e ou dwe pale pou l konprann e yo aksepte w. Se sa ki vle di yon kreyatè kontni e ou kreye kontni ki adapte ak moun k ap gade w yo. Gen youn nan bagay misye di ki ekstrèmeman enpòtan. Gen moun k ap achte 50 sim, 100 sim, gen moun tou ki kreye nenpòt 100 kont Gmail pou yo ka abòne ak pwòp kanal yo. Lè w fè sa, ou fè youn nan pi gwo erè ki te ka egziste. Pwòp ou menm pa ka chita gade videyo w pou fè kòb. Ça n'existe pas. Sèl mwayen pou fè kòb fò gen moun k ap gade w. E moun k ap gade w yo se pa moun pou peye ki pou gade w. Se moun ki renmen sa w ap fè yo. Se moun ki konprann sa w ap fè yo e ki jwenn enterè nan sa w ap fè yo. Malerezman, nan Ayiti, si pa egzanp gon on enfòmasyon, moun ki bay li anvan an, li bay manti. Paske nou poko tande l on lòt kote. E si pa malè, nan moun nou konnen yo pa ta janm gen chans pale de bagay sa, premye moun ki te di l la n ap lapide l. San n pa fè on minimòm rechèch. Tout sa m ap di sou YouTube oubyen sou Facebook, yo ka verifye. M ap ba w teknik. Nenpòt sa m pale de li, tape l sou Google. Li difisil pou pa jwenn enfòmasyon yo. Donk, sa vle di kisa? Mwen menm, mwen pran le devan. Ase souvan, m gen tout yon ekip k ap travay, k ap fè rechèch denfòmasyon, e se dè enfòmasyon ki verifye. Mentnan, lefè ke m gen enfòmasyon yo, m gen moun k ap swiv mwen yo, e mwen ka pale, e nou wè sa, m pale anpil. E gen moun ki renmen tande m. M pa konn si m gen yon bèl ti vwa. M pa kwè m twò bo gason. Men gen moun ki renmen tande m. Lè konsa mwen menm mwen pote yon bagay pou moun k ap gade videyo a. Ou pa t gen enfòmasyon an, mwen enfòme w. Men pandan m ap enfòme w la, YouTube li menm ki sispèk gen moun k ap gade videyo sa a, li pase spot ke antrepriz yo peye l pou l pase. Mentnan, kòm etan done spot yo, lè yo pase, antrepriz sa mwen menm mwen ba l vizibilite ou ankò YouTube pèmèt li gen vizibilite apati de videyo m yo. Kounye a YouTube ban m on ti ma nan kòb sa antrepriz lan te ba li a. E sa k fè, menm lè w gen 20 milyon moun ki abòne w oubyen 20 milyon fo kont ki abòne w, si w pa gen moun ki gade videyo yo e moun ki reyèl ki gade videyo yo, ou p ap ka fè kòb. Misye, li pran yon egzanp, li di kreyòl la oubyen New Look, sa pa gen anyen pou wè avèk moun k ap kreye kontni. On moun gen dwa gen yon milya vi sou yon videyo, mwen menm mwen gen 10,000, mwen fè plis kòb pase l sou videyo pa m nan. Li an fonksyon de kisa l ap di nan videyo l yo, ki kalite spot ki pase sou li, ki rejyon moun ki gade videyo yo yo sitiye yo. Li trè trè enpòtan pou konprann sa. Anpil jèn ta renmen fè YouTube. 10,000 dola nan yon mwa oubyen 2,000 dola, 3,000 dola nan yon mwa, li enteresan. Men fò w konn teknik yo. Ou pa ka presipite pou w wè moun fè w ap fè tou, oubyen pou w ap pran videyo moun mete sou chanèl ou. Pati sa a, David ou gen rezon. Men, lòt pati ou di Kesnel bay manti a, m garanti w sa a, se ou k fè flay. Paske li difisil anpil pou m t ap bay manti e pou m t ap jwenn moun ki kontinye ap gade sa m ap fè yo. Pa mwa, m gen prèske 10 milyon moun k ap gade videyo m yo. Se pa nenpòt bagay. E se paske enfòmasyon yo verifye. Si sa m di yo, yo yon ti jan twòp pou ou, ou sispèk ou poko nan nivo pou konprann yo, ou ka fè yon ti rechèch oubyen poze kesyon. N ap eksplike w paske se tout yon ekip. Lè w pale konsa, ou derespekte tout yon ekip. E se de moun ki trè respektye e nou menm nou respekte moun k ap gade yo. Donk konsèy mwen pou ou David, si w ta renmen fè kòb sou YouTube, se etidye teknik yo pi byen e konprann ke ou gon piblik k ap gade w, fòk ou pale yon langaj yo konprann e asire w kontni y ap bay, w ap bay yo, yo verifye e lè sa a tankou tout moun, w ap fè kòb. Ou pa oblije bay nouvèl. Ou ka fè nenpòt lòt bagay. valè chanèl ki egziste, yo fè nenpòt lòt bagay, men admèt ke piblik ou an li dwe renmen sa w ap fè a, e ret gade l konsa w ap fè lajan.